Mwen pwoche bò kote zanj lan. Mwen mande l pou l ban m ti liv la. Li di mwen konsa, Men li, pran l, manje li. L ap gen yon gou anmè nan lestomak ou, men nan bouch ou l ap dous tankou siwo myèl. Mwen pwoche bò kote zanj lan, mwen mande l pou l ban m ti liv la. Li di mwen konsa, Men li, pran l, manje li. L ap gen yon gou anmè nan lestomak ou, men nan bouch ou l ap dous tankou siwo myèl. Revelasyon chapitre 10, le verset 9. Mwen salye prezans Bondye nan lavi w. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. Jodi a se samdi 9 novanm 2024. Ou sou priyè du maten. E tèm nou gen pou jodi a, pou au cours de la journée ou menm k ap koute, se rete nan pye Bondye. Menm lè sa pa bon, menm lè bagay yo difisil, men mwen vin ankouraje w pou m kapab di w ke rete nan prezans Bondye, paske se la k gen lavi. Pafwa bagay yo konn di, bagay yo konn difisil se vre, men rete nan pye Bondye. Anpil fwa, petèt ou kapab jwenn anpil okazyon pou ta di ke w ap kite sa, w ap sispann sèvi Bondye. Men maten sa, jodi a, Letènèl ap pale ansanm avèk ou, l ap di w, rete nan pye l. Mentenan, kote ke nou sot li pou ou nan Revelasyon chapitre 10, le vèsè 9. Liv sa ki ekri pa Jan. Mentenan, Letènèl ap bay Jan yon vizyon. E si nou ta retounen pou nou kapab fè yon rezime tou piti pou ou, nou wè ke se pandan ke yo te bay Jan yon prizon nan lil de Patmòs. Donk mentenan kote ke Jan te ye a, pa t gen pèsòn ki te kapab pote l sekou. Pa t gen okenn fanmi, okenn disip pa t kapab vin pote l sekou. Men, men Bondye pa twò kout, e pye Bondye tou pa okipe pou l kapab mache, pou l kapab vin pote w sekou nan sitiyasyon ke w ye a. E mwen ta renmen di w ke ou menm k ap koute nou atravè lèzond, mwen ta renmen di w ke pa dekouraje, pa pèdi lafwa. Menm si ou pa ta wè yon men ki lonje pou kapab vin delivre w, rete. Paske Letènèl, li konnen w la. Bondye konnen w la. Bondye konnen w la. Bondye ki kreye syèl ak latè a, Bondye vivan, Bondye sèl mèt, sèl chèf la. Li konnen ou la. Bondye konnen ou la. Gade, di tèt ou sa. Santi w fyè. Di, Bondye konnen mwen la. E jodi a, se t ap yon jou ki t ap pi malere nan lavi nou, si ke nou pa ta va pran yon tan espesyalman pou ke nou kapab di Bondye nou an mèsi pou sa ke l fè nan lavi nou. Dye fè gwo mirak nan lavi nou. Dye fè gwo mèvèy nan lavi nou. Pafwa gen bagay ke Letènèl fè nan lavi nou, menm nou menm nou pa konnen yo. Paske byen petèt ke si Letènèl te kite nou konnen, nou t ap mache nan lari a, nou t ap fou. Paske Dye fè bagay ke kapasite ke nou genyen nan nou an, li pa sifi pou Dye kapab revele sa anvè nou. Ou pa konn konbyen fwa ou pa pran nan manje ranje. Ou pa konn konbyen fwa ou pa pran nan konplo. Ou pa konn konbyen fwa ènmi an al ale depi devan al tann ou. Men Dye fè w pase envizib. Dye fè w envizib nan je mechan yo. Dye fè w pase pi wo pase yo. Mentenan kote ke nou t ap li pou ou nan Revelasyon chapitre 10, le vèsè 9. Kote ke pandan ke Jan nan yon vizyon, epi Jan wè yon zanj ki kenbe yon liv nan men l. E tèks la revele nou ke zanj lan te gen yon pye sou lanmè e yon pye sou latè. Donk nou kapab konstate ki gwosè zanj sa te ye. E mentenan zanj lan kenbe ti liv la nan men l. Jan pral tande yon vwa ki di l, Pwoche bò kote zanj lan, pran ti liv la, manje l. E lè Jan rive bò kote zanj lan, Jan mande zanj lan ti liv la. Epi, zanj lan pral di Jan, Pran l. W ap santi l gen yon gou dous nan bouch ou. Men l ap gen yon gou anmè nan lestomak ou. Sa vle di ke nan bouch Jan, l ap santi ke se tankou se yon bonbon, se yon siwo myèl ke l ap moulen. Men lè ke li desann nan lestomak li, l ap santi l gen yon gou anmè. E m ap pwofite okazyon sa pou m kapab di ke levanjil la li dous nan bouch. Men nan obeyisans, nan konsekrasyon, nan krentif, li pa dous, li trè anmè. Li pa dous, byeneme. Levanjil la dous nan bouch, se vre. Men nan fon kè, nan obeyisans nou yo, li pa dous. Paske levanjil la di nou, la parole de Dieu di nou, si ke yo ta souflete nou nan yon bò goch, bay bò dwat la. La parole de Dieu di nou, padone moun ki fè nou mal. La parole de Dieu di nou, pa tire revanj. La parole de Dieu di nou, pa touye moun. Donk mentenan, pafwa, n ap preche levanjil la, n ap di se pou n kapab gen renmen, se pou n kapab renmen pwochen nou, pa rann mal pou mal. Li dous lè n ap di sa nan bouch nou. Li dous lè n ap bay pawòl la. Men mentenan, lè moman an rive pou n kapab obeyi, lè moman an rive pou n kapab bay prèv tout bon de sa ke nou t ap repete yo, sa, li toujou anmè. Paske pafwa moun ke n ap fè byen pou yo a, moun ke n ap ede yo, pafwa se yo menm ki rann nou engratitid. Men la parole de Dieu di nou, se pou n kapab padone yo. Pafwa pwòp zanmi ke w genyen an, se li menm k ap fè konplo pou l kapab detwi lavi w. Men w konnen sa. Men Letènèl di, menm si w konnen l ap fè konplo pou l kapab detwi lavi w, men ou sipoze padone l, ou sipoze renmen l. Waw! La parole de Dieu di nou ke n sipoze renmen pwochen nou. Kèlkeswa mal ke l te fè nou, nou sipoze renmen l. Li anmè. Li anmè pou n kapab renmen pwochen nou. Li pa dous. Men piske dezi nou, desizyon nou, se pou n kapab fè levanjil, nou gen lobligasyon pou n kapab fè l. Donk mentenan, pawòl Bondye a li dous. Men lè ke Men lè ke moman an rive pou n kapab pote kwa, li douloure, li anmè. E kwa, se pa nan yon makèt ke l ap mennen nou. Se pa nan plaj, se pa nan pisin ke l ap mennen nou. Men se a Gòlgota ke l ap mennen nou. E lè ou rive a Gòlgota avèk kwa, avèk pwòp kwa ke ou pote a, yo pral kloure ou sou li. Mentenan se sa ki levanjil la. Kwa sa n ap pote a, se pa yon kwa kote ke se dousè. Non, se pa sa ditou. E Jan ap eksplike nou kòman ke lè l fin manje ti liv la, nan bouch li, li santi l dous. Li pran gou a, li dous. Men nan fon kè l, li trè anmè. Nan lestomak li, li trè anmè. Donk mentenan, pou jodi a, an se maten la, m ap fè nou konnen, m ap pale avèk yon moun la ki fèb. M ap pale avèk yon moun ki dekouraje. M ap pale avèk yon moun ki vle abandone. M ap pale avèk yon moun ki pèdi espwa. M ap pale avèk yon moun lè ke l te resevwa levanjil la, li te dous pou li. Men lè l kòmanse o pwofon, lè l fin resevwa batèm, lè batèm de fe a rive, li santi l anmè, li santi l vle dekouraje, li santi l vle kite sa. M ap pale avèk yon moun pou m kapab di w pa dekouraje. Rete nan pye Bondye. Rete nan pye Bondye. Menm si l douloure, menm si l anmè, rete nan pye Bondye. Menm si w pa gen pèsòn pou kapab pote w sekou, menm si w pa gen pèsòn pou kapab lonje men ba w, men m ap di w an se maten la, rete nan pye Bondye. Alelouya, alelouya. Se vre ke manman leve kont ou. Se vre ke avan ke ou te resevwa levanjil, avan ke ou poko te antre nan pwofondè sa ke ou ye nan levanjil la, manman te renmen w, papa te renmen w, frè te renmen w, sè te renmen w, madanm pa t konn ba w move jan, pitit yo pa t revele kont ou. Lè ke ou poko antre nan pwofondè a, se konsa l ye. Men lè ke ou vin antre nan pwofondè a, se konsa l vin ye. M ap pwofite okazyon sa pou m kapab di w, rete nan pye Bondye. Menm si tout moun leve kont ou, menm si peyi a leve kont ou, menm si tout yon nasyon leve kont ou, rete nan pye Bondye. Li anmè se vre, lè ou wè se pwòp manman, se pwòp papa, se pwòp frè, se pwòp sè ki leve kont ou, se pwòp madanm ou ki leve kont ou. Li anmè. Men m vin di w rete nan pye Bondye. Alelouya. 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 Rete nan pye Bondye. Paske Dye li menm li pap janm abandone w. Li jis e li fidèl. Dye pap manje kouraj ou. Dye wè volonte w. Dye wè detèminasyon w. Rete nan pye Bondye. Rete nan pye Bondye. Rete nan pye Bondye. Dye Toupisan. Alelouya. Èske ou kapab akòde Letènèl, èske ou kapab akòde Letènèl yon ti chans, yon tan pou kapab lapriyè nan prezans li? Lapriyè avèk Sentespri. Dye Toupisan, Dye de linivè, Dye de tout latè. Papa, Jezi. Ebre 4, le vèsè 16, la pawòl de Dye deklare, li di, si yon moun ap soufri paske se kretyen li ye, li pa bezwen pè pou sa. Okontrè, se pou li fè lwanj Bondye dèske li pote non Kris la. Dye Toupisan, Dye de linivè, Dye de tout latè. Seyè, nou ta engra anpil si ke nou pa ta remèsye w pou sa ke ou fè nan lavi nou. Fò nou ta engra anpil si ke nou pa ta va di w mèsi pou gwo bagay ke ou fè nan lavi nou. Jezi, nou adore w. Jezi, nou egzalte w, nou di w mèsi pou bonte w, pou grandè w nan lavi nou, Seyè. Papa, n ap mande w fòs, kouraj, pou n kapab rete nan levanjil. E menm lè nou pa ta vle rete, Seyè, nou mande w ban n fòs ak kouraj pou n kapab rete. Seyè, kri am nou le leve kont ou. Kri am nou leve vè twa. Seyè, kri am nou leve vè twa. Kri nanm nou ap leve, Seyè Dye, pou l kapab salye majeste w. Seyè, nou beni non w, nou egzalte w pou tout bagay. Nou beni non w, nou egzalte w pou sa ke w fè nan lavi nou, sa w ap kontinye fè. Nou beni non w, nou egzalte w, Bondye, paske w pa janm lage nou. Nou beni non w, Seyè Dye, malgre nan moman soufrans yo, nan moman kalamite yo, Seyè Dye, ou toujou kanpe bò kote nou. Ou toujou la avèk nou pou w kapab fè nou gras, Seyè Dye, pou w kapab ban nou fòs, kouraj. Seyè, nou adore w. Jezi, nou egzalte w, nou ba ou glwa, lonè, louwanj ke ou menm sèl merite. Ou se Bondye nou. Se nan ou nou mete tout konfyans nou, Seyè Dye. Nan minit sa, Pè de glwa, Pè dè sye, mwen leve chak moun, Bondye, k ap swiv nou, Seyè Dye, atravè lèzond. Kote yo ye lakay yo a, Seyè Dye, ou wè yo, Bondye. Nan pwoblèm yo ye a, nan difikilte yo ye a, Seyè Dye, ou wè yo, Bondye. Nan tray yo ye a, nan sa y ap pase a, Bondye, ou wè yo, Seyè Dye. Gen moun fanmi abandone, Bondye. Gen moun fanmi pa vle wè yo. Akoz mwayen posibilite, Seyè Dye. Akoz mwayen ekonomik, Seyè Dye, ke yo menm yo pa genyen. Gen moun, Seyè Dye, fanmi imilye, madanm imilye, pitit imilye, Seyè Dye, vwazinaj imilye, Seyè Dye. Men Seyè, ou wè yo, Bondye. Ou wè sitiyasyon yo. Ou wè nan kisa yo ye, Bondye. Se vre ke yo te bay Jan prizon, Bondye, lil de Patmò, Seyè Dye. Se la ke yo te abandone Jan. Men ou menm, Seyè Dye, ou pa t abandone Jan. Lòm ka abandone lòm, men ou menm, Seyè Dye, ou p ap abandone nou, Bondye. Manman ka abandone nou, Seyè Dye, men ou menm, Seyè Jezi, ou p ap janm, ou p ap janm abandone nou. Paske w se Bondye, paske w se Bondye ki gen tout pouvwa. Ou se Bondye ki diy de glwa, Seyè Dye. Se vre, Seyè, kote ke yo te ale lage Jan an, Seyè Dye, se te kont ase pou l te kapab fini, se te kont ase, Bondye, pou l te kapab peri. Pa t ap janm gen pèsonn moun, Bondye, ki t ap vin pote l sekou, paske kote yo ale lage l la, se bezwen yo pa bezwen l ankò, se di yo di ke l pa itil ankò. Men pou ou menm, Seyè Dye, li te itil. Pou ou menm, Seyè Dye, li ta prale fè gwo bagay, Seyè Dye. Ebyen, Papa, ou te itilize l, li te fè l. Gen moun, Seyè Dye, k ap imilye toujou. Gen moun, Seyè Dye, fanmi imilye, fanmi pa vle wè. Se ou menm ki vle, Seyè Dye. Se ou menm ki poko vle leve moun sa, Seyè Dye. Men m konnen, le jou ke ou ta deside, w ap di, sètase, epi ou menm w ap fè l, Seyè Dye. Yo te imilye Jan. Yo pa t vle konnen anyen de Jan ankò. Yo te bliye Jan. Men moman an te rive, Seyè Dye, ou te pwoche bò kote Jan, Seyè Dye, epi ou te bay Jan revelasyon. Seyè Dye, atravè de lavi Jan, nou jwenn anpil bagay pou n kapab viv. Nou jwenn anpil bagay pou n kapab di. Ebyen, Seyè Dye, ke moun sa yo k ap soufri a, ke moun sa yo imilye a, ke atravè de moun sa yo, moun kapab jwenn benediksyon, ke atravè moun sa yo, moun kapab jwenn yon temwanyaj, Seyè Dye, pou yo kapab kontinye nan kous levanjil la. Seyè, nou konte sou ou, nou depann de ou. Dye Toupisan, Pè de glwa, Pè dè sye, nan minit sa n ap mande w tanpri. Louvri pòt, Seyè Dye, louvri pòt. Seyè, kanpe, kanpe, aji, aji, Seyè Dye. O Seyè, zòrèy ou pa janm fèmen. Ou toujou la pou kapab tande kri pitit ou yo. Senyè, n ap mande w tanpri nan minit sa. Delivre. Delivre, delivre. Libere pitit ou yo, Seyè Dye. Gen ki abandone, gen ki pèdi espwa, gen Seyè Dye ki nan moman sa la, ki pa gen gou levanjil la nan yo ankò. N ap mande w tanpri, pase vizite yo. Seyè, nou konte sou ou. Jezi, nou depann de ou. Alelouya. Ooh, ooh, ooh. Bondye beni w, Bondye kouvri w, Bondye avèk ou. Se pou Leseyè fè w pase. Yon bòn jounen a la glwa. Se pou Bondye pwoteje w, se pou Bondye pote w nan men l, pou ke w pa kase zòtèy pye w sou okenn wòch. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa la avèk ou nan tout sa w ap fè. Se pou Bondye gen tout pouvwa kraze tout konplo, tout plan ke ènmi an gen kont lavi w. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa restore lavi w. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa pase avèk ou e fè gwo bagay nan lavi w. O non de Jezi. O non de Jezi. Pase bòn joune. Ke Bondye kouvri w.